Bonswa mes amours, sa depan de lè ou gade video sa. Non pa m se Sè Wadeline, jodi a m pote yon ti tèt prank pou nou. Pou la premyè fwa m ap fè prank sou chanèl mwen an. E men m pral fè prank sa sou yon konfrè. E konfrè sa li abitye vin chèche nou pou mennen nou o boulo. E lè l pral travay li tou pase depoze nou osi. E jodi a la nou kote al fè repetisyon lakay li. E li lèse kle nou nan men l, kle kay li nan men nou, paske l ka vini yon ti jan an reta, e li pap gentan vini pou l ouvè pou nou, kounye a l lèse kle a pou nou, e li di nou byen gade kle a, paske kle a se yon sèl ke l genyen, li pa ni de, li pa gen fotokopi. Bon, jodi a la m pral di l kle a pèdi pou m wè ki reyaksyon frè Pierre pral genyen konsènan de kle a m pral di l ki pèdi a. A talè, pita n ap wè kòman sa pral pase. Mes amours, kòm nou te konnen deja, m di nou m gen yon ti tèt prank. Alò, lè a rive pou m al fè ti tèt prank lan sou frè Pierre. M pral rele l kounya la pou m wè ki reyaksyon l ap genyen lè m di l mwen pèdi kle a. Alo, bonswa sista. Bonswa frè Pierre. Bonswa fouti m, kòman w ye? Ah, m pa santi m byen menm. M santi sa wi. E vre? Ah, gon aksidan k rive m la pandan jounen an la. Ooh, m pa santi m byen menm ditou. Sa k pase menm? Ou wè m t ap gentan rele w, mwen wonte sa fè m pa rele w. Pale avè m, pale avè m. M wont di w sa wi. Ou mèt di m li pitit, pa gen pwoblèm. Ki kote w ye la a? Mwen Barboto. Ok, m panse w te nan wout wi. Ben wi, m pral deplase pou m vini. Ok. Sa w tini la? M pa wè kòman pou m di w sa non. Pale avè m, sa w genyen pitit mwen, pa enkyete w, pale avè m. Oh Jezi wa. Pale avè m, pale avè m. Kle a wi, m pa wè kle a frè Pierre. Ok sis nap bay fè yon kle. Map rele biwo ki fè kay la, ba nou yon kle a yon lòt bib, sa pa pwoblèm. Sa pa ka deranje w pitit mwen. Kounye a ou pandan w di sa wap tou ret Baboto mwen menm pou m dòmi Baboto. Ou rele m a bon lè. Woy. Oubyen m ka rive nenpòt la m fè yon priyè, yon priyè d'ouverture. M di dans le nom de Jésus ke m mande pou pòt la ouvè, pòt la ouvè. Epi tout se fini. Alo? Wi alo? Frè Pierre ça va? Wi ça va. Frè Pierre ça va pas, paske m pa twouve sa nòmal pou la premyè fwa w konfye nou kle w epi nou pèdi l wi. Men mwen di w sa deja sista, sa pa deranje m. Men frè Pierre kounya imajine jan w fè nou konfyans kounya ki konfyans ou pral fè nou ankò sa pa nòmal non. Non non sa pa pwoblèm, m di w konsa mwen ka kreye biwo a y ap ba nou lòt kle san pwoblèm. Men frè Pierre lòt kle a pèdi kounya si yon moun vin konnen se kle kay ou li jwenn li epi l vin ouvè kay la sa w ap fè? E alò kounya m ap chanje m ap chanje kle a m ap fè chanje kòrèkteman sa pa deranje m ap dòmi pa moto la pou aswè a. M pa renmen sa non. Non pa gen pwoblèm pitit fi m, pa deranje w, pa deranje w. M ka imajine kòmsi m t ap byen vin fè repetisyon lakay ou la men franchman. Antouka ban m di w, gen yon kanari a nan m mete nan frijidè a, retire l, pran m pa gen tan pou m retire manje ladann nan. Retire li, kounye a mete l nan yon asyèt, kounye a met kanari a deyò, sa t ap fè pi byen toujou, ok. Men poukisa pou m fè, m pa konprann. Paske vwa sa se vwa enteryè li pa vwa eksteryè. Ah shit! Arrêtez, eh, on n'a pas été intelligent les gens. Yo kenbe nou nan ti tèt prank la. Yo kenbe nou. Se pa nòmal. Yo kenbe nou nan ti tèt prank lan. Mezanmi, frè Pierre son filozòf wi mezanmi. Frè Pierre kenbe nou wi. Frè Pierre kenbe nou mes amours. Mwen di sa deja, men kanari a nan frijidè a, si nou jwenn ji, bwè ji, bwè dlo, tout biten, fè sa ki bon. Si nou fè manje kite l se bon toujou, pa gen pwoblèm. Men sa w fè mwen, kanari a te wè manje a te nan chodyè a, m pa t ko retire l. Grate l, mete l nan yon bòl, epi tou mete l nan frijidè a, mete chodyè a nan. Antouka, fò nou gon frè Pierre nan lavi nou, tande. Pa di nou sa. Gen yon frè Pierre nan lavi nou. Frè Pyè, frè Pyè kenbe m nan ti tèt prank lan wi. Frè Pyè kenbe m sezi. Premye fwa m fè yon ti tèt prank wi. Frè Pyè kenbe m. Lè m di nou m pa ka fè prank lan, hey, m sezi. M sezi, m sezi mes amours, m sezi, m sezi. Ebyen frè Pyè salye moun yo non. Enben, mwen salye tout moun nèt, mwen salye nou e mwen byen kontan pou n t ap tande sa avèk anpil atansyon. E m si e sèten ke tout moun anfòm. Alò, kenbe la, ann kontinye avanse. Amèn wi frè. Dakò, a talè frè Pyè. A talè, dakò. Mesye m pa byen pran w non, ou gate prank mwen an frè Pyè. Ou te fè bouch mwen depi davans. Ale, a talè. A talè ma sè. Dakò. Mes amours jan nou wèl la frè Pyè gate video a nan menm ti tèt prank mwen an men kanmenm e oparavan ta sanble l te vrèman kwè men aprè e bon sa pati an kakawèt bon m swete ou menm ki fèk rive sou chanèl mwen an abòne like Pataje videyo a, ankouraje m, ankouraje m pou m vini avèk lòt videyo e sa w ta renmen m pote pou ou di m e konsa m ap planifye pou nou. A la pwochèn, bye bye!